Bonjou, bonswa tout fanatik AJK Tech TV yo, e mwen swete ke non Bondye gen tout pouvwa ou anfòm. E nan tiraj aswè ki te fèt jou ki te 23 septanm 2021, yo te bay 547 03 16 nan New York. E sou chanèl AJK Tech la nou te bay sèlman e twazyèm lò avèk 16, e l te pami boul nou te di peze yo. E nan Florid la nou te pase akote, paske yè swa la Florida tire nan sans pa l. Ok. Men jodi an la zanmi, e nou pral frape la pou nou wè ke kisa nèg yo pral di avèk nou. Paske jodi an la zanmi, e tout sa nou te pèdi nan tiraj ki sot fèt yè swa la, e jodi an la zanmi, m panse ke nou ta dwe tire yo. Ok. Ou menm ki renmen sa k ap fèt la zanmi m, e ou menm ki renmen sa k ap fèt la, e pa neglije like videyo nou yo, pa neglije pataje yo, envite plis moun vin swiv chanèl la, ok? E ou menm tou zanmi m, e kòm dabitid, se boul nou pral di pou peze yo, se yo menm w ap frape avèk nou pou plis kòb. Boul n ap bay pou peze yo, e se yo menm w ap frape avèk nou, rale kay ou, rale plim ou zanmi m pou kapab tande boul nou pral di peze yo, yon fason zanmi m pou frape avèk nou, ok? E premye boul nou gen pou la, nou gen 98, e m peze fò sou 98, rezon paske 16 rale 98, e dirèk dirèk, e nan dezyèm tablo konpayèl boul ke nou genyen an, ok? Moun k ap jwe boul pè jodi an la, e m pa konnen ke si jodi a gen boul pè, men m gen yon tchèk, depi w wè tchèk sa ban m boul pè, e menm lè ke maten an ta pase la, menm lè ke tiraj 2 zè 30 ak 1 è 30 ta pase, pa ta gen boul pè, men m panse ke aswè a ap gen boul pè, paske tchèk sa pa konn ban m boul pè, e pou pa gen boul pè nan bòlèt la, ok? E ou menm k ap jwe boul pè, swiv videyo a nan mitan videyo a oubyen nan fen videyo a, n ap site 2 boul pè pou kapab frape avèk nou. E answit la zanmi, e pwobabilite nou gen pou nou gen 59. E yè yo ba nou 03, 03 rale 59. E selon mwayen w zanmi m, e si w gen posiblite soutni 59, se sèl li menm m pote kòm pwent 5 sou chanèl lan la. E se sèl li menm m pote kòm pwent 5. E si gen yon pwent 5 k ap fè lo nan New York oubyen nan Florida jodi an la, l pa ka pa lòt ke 59. Se paske m kouri dèyè 59 anpil ki fè ke m pa bay peze l, men li pwobab anpil pou jodi an. E answit zanmi, e pwobabilite nou gen pou la, nou gen 64, e m peze fò sou 64. Nou wè ke yè swa, m te di nou 64 pa t ap dòmi deyò nan bòlèt lan. E 64 46, nèg yo fè afè pa nou, yo ba nou 47 74. E m pa gen pwoblèm avèk nèg yo. E m te kwè anpil nan 48 tou. Nèg yo fè nou, fè mwen zen nan 48, ok? E answit la zanmi nou gen 64, e m peze fò sou 64 paske 03 ki soti yè swa la rale 64. E answit la zanmi, e pwobabilite nou gen pou la, nou gen 82. E m peze fò sou 82 paske 03 rale 82 dirèk. E jodi an la zanmi m panse ke p ap gen wout pa bwa. E n ap frape, nou sipoze frape bòlèt lan trè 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 fò jodi an la, ok? Ou menm ki renmen sa k ap fèt la zanmi, jan w ap swiv lan la, kite like ou a zanmi. Paske jodi an la nou p ap bay legen. Paske jodi an la zanmi, e nou p ap bay vag zanmi. Paske ou sou chanèl pa w la, ou sou chanèl kraze bòlèt la zanmi, ok? E kwè m si w vle zanmi m, ou sou chanèl pa w la. E answit la zanmi, pwobabilite nou gen pou la, nou gen 31. Malgre m gen yon tchèk ki fè m konnen ke, malgre m gen yon tchèk ki fè m konnen, depi w wè, e yè yo ba nou 30, tchèk lan fè m konnen aprè 30 la, nou kapab jwenn, e nou kapab jwenn 31 jodi an la, men m pa chwazi bay peze 31, paske se sa tchèk la di m. Tchèk lan di m 03 30 ki soti yè swa la. Aprè 03 30, boul k ap vin aprè l se 31, men m pa chwazi bay peze 31 malgre sa. E paske, daprè kalkil ke m fè, daprè rechèch mwen, m manke jwenn li nan twòp kalkil. Ok, se nan sèl kalkil nou wè m sot esplike nou an la mwen jwenn li. E answit la zanmi, e pwobabilite nou gen pou la, nou gen 12. E m peze fò sou 12, m peze fò sou 12. Nou wè ke m pa peze sou 13, m peze sou 12. M twouve 13 twò cho pou jodi an la. E rezon sa la k fè ke nou ba ou 12 kòm boul a peze pito. E nou kite 13 kòm boul a siveye. E si w renmen 13 selon ou menm, w a frape l men m pa bay peze l. E m panse ke jodi an la zanmi nou pa ka pa frape. Ok, n ap frape kanmenm. Ok, menm lè ke dèfwa nou bay lo yo, lo yo pa soti nan boul nou di peze yo. Men, jodi an la, nenpòt jan sa ye la, zanmi, e swa nou bay 2 lo pami boul nou di peze yo, e swa nou bay yon lo pami boul nou di veye, epi yonn nan boul nou di peze. E answit la, zanmi, pwobabilite nou gen pou nou gen 48, e m peze fò sou 48 paske 47 ki soti yè swa la, li rale 48, zanmi. E answit la, zanmi, pwobabilite nou gen pou nou gen 36. E selon ou menm, selon mwayen ou genyen, veye 36. M pa di peze l, nou kite l kòm boul a siveye. Paske mwen yè swa la, yè nan tiraj 2 zè 30, loupin li monte ni nan New York ni nan Florida. Ok? Loupin li monte, loupin misye monte ni nan New York ni nan Florida. Ok? Men jodi an zanmi m nou pap dòmi deyò. Jodi an la n ap kraze sa zanmi. E kwè m si w vle, kwè m si w vle. E jodi an la bòlèt la ap pran gwo frap nan men nou. Ok? E answit la zanmi, e pwobabilite nou gen pou nou gen 77. E m peze fò sou 17 kòm dènye boul a peze. Paske jodi an la zanmi n ap frape fò. E bòlèt lan mezanmi chak lè m gen m kòmanse gen kontwòl bòlèt lan, nèg yo chavire bòlèt la nan men m. Nèg yo chanje bòlèt lan. E boul n ap veye, n ap veye 81. Chak fwa mezanmi m vle gen kontwòl bòlèt lan, nèg yo vire bòlèt la nan men nou. E boul n ap veye, n ap veye 96. Ha, nèg yo entèlijan wi mesye. Chak mwen gen kontwòl bòlèt lan, nèg yo chavire bòlèt la nan men m. E boul nan, dènye boul n ap veye, n ap veye 61, paske yè la, yè, e, yo ba nou ka, e, 16, nou tout konnen 16 se konpayèl 61. E jodi an la zanmi, m panse ke nou pral fè lòbèy, e jodi an la m panse ke n ap lave lè a. E maryaj nou gen pou la, nou gen 59 46, e answit nou gen 64 12. Se konsa nou kanpe pou jodi an la, 59 46, e answit nou gen 64 12 zanmi. E kwè m si w vle zanmi, jodi an la n ap fè lòbèy, e kwè m si w vle, e jodi an la n ap fè lòbèy ansanm zanmi. Ou menm ki renmen sa k ap fèt la zanmi m, pa neglije pataje videyo nou yo, abòne, like, e fè chanèl sa rive pi lwen. E m konnen ke gen fanatik, e nou konnen ke fan, eskize m, e men sa m t ap di a. Fanatik mwen yo, boul mwen di peze yo, se yo menm ki plis konte pou mwen. Se yo menm ke m jwenn nan plis kalkil. E si m t ap pote sèlman 6 boul sou chanèl lan, se 6 boul mwen di peze yo, se yo menm m t ap pote sèlman. Men kòm fason m travay lan, se konsa m ka pote boul mwen yo, m pote yo konsa, epi m ba nou 6 boul ki pwobab yo pou nou frape. E maryaj nou gen pou nou gen 36 71, e answit nou gen 12 17. E se maryaj nou gen pou la, e m panse ke jodi an la zanmi, e ta dwe gen bagay sou chanèl la, ok? Ou menm k ap swiv nou la, se bay videyo a yon like, se pataje, abòne, e fè chanèl sa rive pi lwen zanmi, paske ou sou chanèl pa w la. E maryaj nou gen pou nou gen 46 96, e answit nou gen 48 98 zanmi. E se maryaj nou gen pou ou, e nou panse jodi an la pral gen kè kontan, e nou panse jodi an la pral gen jwa zanmi, paske ou sou chanèl pa w la, ou sou chanèl kraze bòlèt la zanmi, e kwè m si w vle, jodi an la zanmi n ap fè lòbèy ansanm, e kwè m si w vle, jodi an la zanmi n ap kraze bank ansanm, e kwè m si w vle, jodi an la zanmi n ap wonmbe banka, n ap fè lòbèy ansanm zanmi. Paske jodi an la mwen menm m pap bay legen, jodi an la zanmi mwen menm mwen pap bay vag, jodi an la. E loto 4 nou gen e 82 48 se loto 4, 82 48 zanmi. E premye loto 4 nou gen pou nou gen 82 48 zanmi. E ou menm k ap jwe boul pè, boul pè n ap frape pou mwen n ap frape 11. Boul pè n ap frape pou mwen n ap frape 11 33. Boul pè 11 33. Si se sèl boul pè w ap jwe soutni 44. Men si w ap jwe pami boul nou di peze yo se 11 33 w ap frape pou nou. E jodi an la m panse ke AJK tè k ap fè lòbèy. Ok. Moun boul pè yo se 11 33. Si w ap jwe avk nan boul nou di peze yo. Men si w p ap jwe ladan yo, frape 44. Men si yonn nan boul sa yo soti, n ap rele bingaso, m panse ke w p ap ka etone paske nou site yo, boul pè yo se 11, 33, 44. Sa se pou moun k ap jwe boul pè. Loto 4 chif nou gen 48, 98. Men 11 lan vrèman cho pou jodi an la, 11 33. Se boul pè ki frèlte pou jodi an la wi, 11 33. Loto 3 chif la nou gen 798. E zanmi, e swiv rès loto 3 chif ki rete yo. E se la zanmi nou fè yon ti kanpe. E n swete jodi an la nou pral kraze bank epi baw.